no tenga papeles, haitiano que no tenga papeles, que esté ilegal, tienen 5 días de plazo. En 5 días nosotros volvemos con migración, el ejército, a sacarlo hasta de abajo de la tierra que se metan. Gwo kouri nan Dabonn, medam ti mesye, e manman pitit se mare vant, majistra e ki nan Dabonn nan, ebyen li voye gwo mesaj bay ayisyen ki ap viv sou teritwa e ki ilegal. E l menm menase yo, l fè konnen ke ebyen si ke apre 5 jou sa yo bay la, si ke ou pa kite teritwa dominiken an, ebyen sa ou pran, sa ke ou pran se pou jòw. E li fè konnen ke e menm touye y ap touye yo e yo tere yo anba tè. E l bay ayisyen yo 15 jou pou yo kite ebyen sòl la, si ke yo pa kite l, menm ke w te gen kay, menm ke ou te genyen ebyen biznis e ou te genyen machin, e se degaje w pou kite ebyen teritwa ebyen dominiken an. M pral pataje plis enfòmasyon ansanm avè w sou sa, e m pral kite w kite, m pral kite w gade ebyen deklarasyon e Alkad e nan Dahabonn nan fè e medam ti mesye pou ayisyen yo e l menm mache nan zòn kote ki gen ayisyen yo medam ti mesye e sa ki fè m grav la gen yon ayisyèn ki fè konnen ke e kay li li genyen sou teritwa dominiken an li gen youn ki reponn li fè konnen ke ebyen wa vann li e si ke ou pa vann li e ou menm ki konnen kisa ke wap fè ansanm avèk ebyen e byen sa ke ou fè a. Nou pral fon rale mennen vini pou ayisyen ki achte byen nan peyi Repiblik Dominikèn ki ilegal sou teritwa. Lòt gwo pwen nou gen poun manyen ansanm avèw jodi a la e dominiken yo pa sispann ebyen depòte ebyen ayisyen ki ilegal sou teritwa dominiken an. E bagay sa pap kanpe. Lòt sa n ap manyen sou akò ki te genyen yè e gouvènman Luis Abinader, Leonel, Danilo, Hyppolite Mejia e ki acuerdo ki tonbe sou desizyon imigrasyon nan peyi Repiblik Dominikèn, mwen ka di ebyen nada. Pa gen kenn desizyon ki tonbe ki pase ebyen pou Ayisyen yo ta va rale yon souf nan lakou e Repiblik Dominikèn paske la e nèg yo plis pale ebyen sou kriz politik e peyi Dayiti a e kriz kap pase Ayiti a. Sa vle di la e nèg yo la yo pale sou kriz peyi Dayiti a anpil epi tou e yo vle kriz peyi Dayiti a se Ayiti pou l rezoud. Sa vle di e gouvènman Luis Abinader la pa genyen okenn pou l wè, sa vle di ke pou l bay Ayisyen yo ebyen papye ebyen sou teritwa ebyen dominiken. N ap kite w swiv kijan sa te ye nan Dahabonn epi n ap tounen e pou plis kòmantè sou sa e ki ap pase nan lakou e Repiblik Dominikèn e Ayisyen ke yo tiye yon ajan imigrasyon tiye yon Ayisyen ansanm avèk yon kout wòch e Ayisyen sa e tonbe malgre l tonbe li repouse l yon kout wòch bò tèt ankò. Èske nou menm nou pa gen moun ki pou di anyen pou Ayisyen sa yo k ap mouri ebyen nan tèm sa yo m pral ba w plis detay kisa ki fè ke nou menm nou p ap ka jwenn yon solisyon antre sa k ap pase nou nan lakou e Repiblik Dominikèn. Ann swiv ansanm avè m, n ap tounen pou plis enfòmasyon. De plazo para que se vayan, el que esté ilegal viviendo aquí. En 5 días nosotros volvemos para acá con migración y el Ejército Nacional. Está bien. ¿Está legal? ¿Eh? Pero tú estás legal. No, se sabe que no hay visa. Y compraste, ¿y te vendieron una casa sin papeles? Caixa de Pu. Sí, ese mismo. Tiene 5 días para que abandone territorio dominicano si no está legal. 5 días. Si no lo abandona, te va con migración y el ejército. ¿Qué va a hacer con mi casa entonces? Venderla. Vamos a darnos 5 días para que esté de manera ilegal aquí. Todo el que esté de manera ilegal en 5 días se va. Venimos con el ejército cuando volvamos, inmigración. Entonces, una pregunta, y una mujer que tiene muchachos con dominicanos, con un dominicano. Si está ilegal se va. Si está ilegal se va. Se quedan los muchachos con el papá. Y el que le alquila vivienda a haitianos ilegales se va también. Tienen que arreglarlo. Tienen 5 días los haitianos que estén de manera ilegal aquí en nuestro territorio. El que esté legal no tiene problema. En 5 días tienen que abandonar nuestro territorio. Lo vamos a sacar a la buena o a la mala, si están en 5 días aquí de manera ilegal. De manera que si usted está legal, usted no tiene problema. Pero si está ilegal, tiene que irse para su territorio. Y los que le alquilan vivienda, los que le alquilan vivienda a los haitianos también van presos y multados. Alcalde, este operativo que usted lleva a cabo en estos sectores en el día de hoy. Lo que estamos haciendo es un recorrido por distintos sectores donde prácticamente los haitianos han invadido, como es el sector La Mara, Hoyo de Lima y otros sectores donde hay una gran cantidad de haitianos. Le estamos dando una advertencia, le estamos dando un plazo de 5 días para que se vayan a su tierra. Todo el que esté ilegal en nuestro territorio va a ser desalojado. Para eso nosotros vamos a pedir el apoyo de migración, el apoyo del ejército, pero dentro de 5 días vamos a estar aquí. Vamos a sacar a cualquier ilegal que se encuentre en cualquier de estos sectores hasta que se meta debajo de la tierra, pero lo vamos a sacar de nuestro territorio. Santiago Riverón, usted es alcalde, jefe de la municipalidad, usted no es miembro de migración, usted puede darle una notificación a migración. Respete los derechos y respete la diferencia de instituciones, porque usted está para trabajar con la política local, no para implementar y sacar a ciudadanos haitianos de manera violenta del territorio dominicano. Jan ke ou sot tande la, medam e mesye, sa se patwouy sa alkad nan Dahboun nan mennen kont Ayisyen ilegal sou teritwa dominiken an. Li di sa ki legal yo ap rete. Sa ki pa legal yo, apre 5 jou li bay la, si ke yo pa gentan kite teritwa dominiken an, ebyen volonte yo, ebyen medam e mesye, e sa yo pran se pou je yo. E li fè konnen ke menm tiye y ap tiye yo e tere yo anba tè, medam e mesye, si Ayisyen yo pa vle kite teritwa, ebyen, dominiken an. Kounye a, lòt gwo pwoblèm ki poze, ou menm k ap poze m kesyon, e yon Ayisyen ki ta va achte yon kay sou teritwa dominiken an, e kisa k ka pase l, e si li menm li ilegal? Sa pou te konnen pou te premye fè, ou pa t ka ilegal nan peyi moun yo, ou pa t gen, yo pa t ba w kenn dokiman, paske gen Ayisyen ki rantre sou teritwa dominiken an, yo panse se Ayiti ke yo ye, yo achte tè, yo achte kay, e yo gen gwo negòs, negòs la sa se yon lòt pè de mach, negòs la ou ka vann li avèk yon moun, oubyen ke sa w gen ladan, ou vann yo ansanm avèk yon moun, epi ou bay peyi a blanch. Men pou moun ki achte kay nan peyi Repiblik Dominikèn ou ilegal, ou achte tè, se yon kastèt chinwa, tè sa e leta ap pran l, tè sa w ap pèdi l. Si ke ou pa gen yon moun ki legal sou teritwa a, e pou ta va ke ou vire pa, oubyen ou te achte tè a sou non yon moun ki legal, ebyen, medam e mesye, tè sa a leta ap sezi l. Paske la nou wè dam nan mande l, e kay mwen mwen genyen la ansanm avèk tè a. Youn reponn li di konsa ke ou, swa ke ou vann li, oubyen wa degaje w. Ebyen, medam e mesye, se konsa bagay la ap fini trè mal pou Ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn. Kounye a la, li lòt pi pwoblèm ki poze a, e gad kijan ke yo tiye yon Ayisyen nan lakou Repiblik Dominikèn, yon ajan imigrasyon tiye yon Ayisyen. Pa gen okenn moun nan leta, wo grade nan leta peyi Dayiti ki fè menm yon tweet menm ki denonse sa. Nou sonje ke jan ke yo t ap maltrete konpatriyòt ayisyen nan peyi Repiblik Dominikèn, lè madam Dominique Dupuy te minis afè etranje, nou te wè kijan manzè te pran yon pozisyon pou l defann Ayisyen yo nan peyi Repiblik Dominikèn nan. E ti chinwa Leslie Voltaire ki nan CPT a, li te mete gwo presyon sou madam Dominique Dupuy, li te fè konnen li pa dwa ap reyaji ansanm avèk otorite dominiken yo konsa. Nou sonje ke deklarasyon ti chinwa nou konnen te fè sou lè madam Dominique Dupuy te mande peyi Repiblik Dominikèn fò ke l respekte dwa imigran ayisyen yo, epi tou fò yo bay yon lòt trètman ansanm avèk imigran ayisyen y ap depòte ebyen voye nan peyi Dayiti. Ti chinwa te fè konnen ke yo pa kanpe ansanm avèk madam Dominique ebyen pou sou desizyon madam Dominique te pran. Arive ke yo revoke l, yo enstale yon lòt vòlò ki la, e vòlè sa a, li pa bay Ayisyen rezoud anyen, e nou mèt wè ke nèg yo mete ti bis, e yo pran pòz yo ap chache moun anba raje pou al ake yo Ayiti, e pa gen anyen ki ap fèt vre, paske vòlè yo se Sendomeng. Yo gen kay, yo gen biznis, yo gen tout byen e yo pap janm vle kanpe anfas otorite peyi e Repiblik Dominikèn yo vre. Si te pou yo, tout Ayisyen mèt mouri, men je yo, men je yo, men je nou. Se sa ki ap pase la e ki koz e enterè nèg yo menase ki fè ke yo pap janm kanpe anfas peyi Repiblik Dominikèn ou menm menm yon plent yo ta va pote e nan Nasyon Zini e nan lòt peyi. Kounye a ou menm ki ap gade videyo sa, pa neglije pataje ebyen videyo sa, pa neglije pataje ebyen foto sa. Foto sa wap gade la, se sou chat GPT ebyen ki bay ebyen imaj la jan ke wap gade la, se konsa ke e nèg yo e maltrete ebyen Ayisyen an nan lakou e Repiblik Dominikèn, medam ti mesye, e jan imigrasyon an ebyen pouse Ayisyen yon kout wòch malgre lap kouri, se pou la premye fwa mwen wè yon aksyon konsa fèt e nan peyi Repiblik Dominikèn, malgre moun nan ap kouri e li pa baw fas e pou pousel yon boulèt wòch konsa l tonbe ou pousel yon lòt dezyèm. Ki nasyon, ki nasyon e nap genyen e ki gouvènman nap genyen e ki yon bagay konsa ap pase nan lòt peyi epi pou gouvènman sa pa kanpe? Èske nap dakò e yon brezilyen a yon bagay konsa ap pase Sendomeng pou gouvènman Lula pa kanpe? Pou yon venezyelyen yon bagay konsa ta pase nan peyi Sendomeng ebyen pou Maduro pa ta va kanpe? Pou yon Meksiken sa ta pase l nan peyi Sendomeng, ebyen pou pa te jwenn, ebyen gouvènman meksiken an kanpe e denonse sa kòm sa dwa. Ebyen menm jan an pou Chili e lòt peyi ki nan Karayib la. Ebyen se sèl nou menm ki yon pakèt salòp, nou asèpte pou nou mete yon pakèt salòp sou yon pouvwa, yon pakèt rejè de moun, yon pakèt rès moun, yon pakèt moun fini, yon pakèt ti granmoun ki pa ka rezoud anyen, nèg yo pa konn sa k rele, ebyen, jewopolitik, e medam ti mesye, sa vle di ke depi ke yo jwenn yon peyi ki ap founi yo ti manje anba anba, yo vin nan peyi sa, yo fè byen, yo achte kay, ebyen peyi sa mete yon anbago sou yo, e peyi sa di konsa ke si ke ou pral takinen m, ebyen kay ou a ap pèdi, e pa gen moun, pa gen yon gouvènman nan yon peyi ki ap janm asèpte ansanm avèk yon bagay konsa.